Nesans legliz la. Legliz la te pran nesans jou Lapannkot la. Nesans sa a pa t kapab fèt avan, paske Kris la te dwe rachte legliz la pa mwayen san li e soti vivan nan lanmò pami mò yo pou li te kapab bay nouvo manm legliz yo mwayen yo menm tou pou yo te kapab resisite apre lanmò. Epitou, Jezi li menm, li te dwe monte nan syèl anvan fondasyon legliz la, pou li te ka sèl chèf legliz la. Legliz la pa te ka konstwi tèt li. Se te poutèt sa, apòt yo te dwe tann Sentespri a vini, paske Jezi te pwomèt yo Sentespri a. Apòt yo te rete nan lapriyè, yo t ap swiv epi yo t ap aplike prensip Jezi yo. Ebyen, jou Pannkòt la, Sentespri a te vini vre. Ebyen tou, se sa k fè, se te menm jou sa a legliz la te pran nesans. Nou jwenn li trè klè nan Ak 2, nan Ak 2 a, e nou kapab li tout chapit sa a, epi n ap wè kòman legliz la li menm li te pran nesans e kòman legliz la t ap pwogrese. Gen moun ki Gen moun ki konprann se kote moun yo reyini an ki legliz la, men nou gentan di w sa, men se pa kote moun yo reyini an, men se moun yo. Men legliz la, se moun ki soti pami moun ki pa kwè nan Jezikri yo, se moun ki mete lafwa nan Jezikri, se moun ki kwè tout bon vre, se moun ki asepte pou yo deklare ak bouch yo ke Jezikri te mouri si le bwa di Kalvè. Ebyen, se moun sa yo ki vin fòme kò a. Se moun sa yo ki vin fòme sa yo rele legliz la. Nou te gentan pale w de legliz inivèsèl avèk legliz lokal la. Se poutèt sa, apot Pòl toujou voye salitasyon pou legliz ki reyini yo. Ebyen, legliz la te pran nesans jou apòt yo t ap bay anpil pawòl daprè Sentespri a. Se pa daprè pawòl pa yo, men se daprè sa Lespri a te mete nan bouch yo pou yo te kapab pale, epi ou te vin wè gen anpil moun ki te konvèti. Anpil moun te vin mete konfyans yo nan Bondye, yo te asepte fè pati legliz la, epi yo te resevwa sa k rele batèm. E lè yo fin resevwa batèm, yo t ap pran sa k rele ansènyeman. Ebyen, ke Bondye beni w, n ap kontinye nan yon lòt videyo. Nesans.